Byeneme m yo, lapè Bondye avèk nou. E Brother Bill ap salye nou nan non Senyè Jezi ki moun Nazarèt la. E mwen bat bwavo pou nou k ap kontinye koute Lòm Kisa Ankò sou chanèl Levanjil an Pratik. Nou di an gren mesi. Paske se de feyton k ap devlope sou chanèl Levanjil an Pratik la. Premye feyton an se Lòm an Kisa Ankò, e lòt feyton an se Meli Melo nan lantouraj nou. E ministè ki patwone feyton yo se Beth Shalom Ministry or Ministère de Beth Shalom. Papa Bondye, sèl kreyatè nou ki rete anwo nan syèl yo e ki toupatou, men nou nan men w. Tanpri souple, soufle sou nou, sangtifye nou, transfòme nou, ban nou limyè pou nou kapab bay levasyon nan non Jezi ki moun Nazarèt la. Mwen bat bravo pou nou dèske nou kontinye ap tande, kòm m di nou deja, men se lè nou fin tande, si sa fè nou plezi, se pou nou kapab pataje, abòne. E kòman nou kapab fè sa? Pou nou abòne, se ale nan YouTube la, ekri Levanjil an pratik, epi nou klike sou li, n ap wè yon gwo L, n ap klike sou L la, epi tout videyo ap parèt. Epi n ap wè yon bagay tou wouj, n ap klik sou subscribe la, epi l ap tounen gri. Epi lè sa a, nou pral klik sou ti klòch la. Epi n ap klik sou all la tou. Lè nou fin klik sou all la, epi nou abòne. Nenpòt lè yon videyo parèt, l ap siyale nou dèske gen yon nouvo videyo ki parèt. Nenpòt epizòd, ou di mwens nenpòt feyton, nou genyen li. Pataje, pataje, pataje. Byeneme m yo, Brother Bill an tounen ankò pou nou kapab kontinye ak ti koze sou zafè fanm lan nan Lòm Kisa Ankò seri 6. Feyton yo ap avanse, kounye a nou gentan nan sizyèm feyton. Jodi a, kòm nou te konnen, n ap toujou pale plizoumwen, konsantre nou sou zafè fanm lan, ke nou kontinye ap pale nan plizyè jou ki te pase yo. Jan nou wè bagay la vin vire la a, kote ke yon monn ki vire tèt anba, nan fason jan Satan vle l la, nou gen dwa di sa, paske monn nan vire, epi nou pa wè si l vire, e nou tout ap pale, n ap pale a wot vwa, gran gagann, e san nou pa wè si monn nan chanje, si bagay yo vire tèt anba, jan w te konprann nou se te bagay, nou wè se yon lòt jan ke y ap ye. E sa ki pi mal nan bagay sa a, e monn nan chanje, gen moun ki pa vle asèpte l, alòske ke si yon moun ta di sa, yo wè w avèk yon lòt, yon lòt jan. Kote nèg gonfle, nèg ap fache, nèg joure menm pafwa. Men, antouka, e sa ki pi difisil la, se pa paske monn nan vire a, non. Se paske nou pa vle asèpte li. Lè ou pa asèpte yon pwoblèm, w ap mal pou jwenn solisyon. Se pou nou pran konsyans. E depi w pa janm pran konsyans, ou p ap janm santi w gen tò nan anyen. Se konsyans lan ki pou pouse w a fè yon sòt de jijman. Se sa k fè mwen m toujou ap priye moun pou m ap di w konsa ke lè w ap priye, mande Bondye disèneman. Nan disèneman w mande Bondye a, pou l ka fè w wè, lè bagay la parèt devan w, kisa ki bon ladan l, e kisa ki pa bon ladan l, e pou Sentespri a montre w, adapte w pou w sezi sa ki bon an, e pou w kab kontinye e pratike l nan lavi w, e l ap bon pou ou. Mwen menm, antanke ti nèg nan mòn, an ki vle pale pawòl a Papa Bondye a, m ap di l jan l ye a. Sa se konsa l ye, se pa fòt mwen. Mesaj la m ap bay la pa pi gran pase m. Ou konprann? Li pi enpòtan pase m, li pi gran pase m. M pa wè poukisa m ap vire anyen. Se yon komisyon yo ban m bay, m bay komisyon an jan m ap bay li a. Se mwen m ap pale, se pa mwen k ap pale. Kote mwen menm m t ap janm ka pale? Si Bondye te pa vle m pale. Lè Bondye pa vle m pale, w a wè sa l ap fè. Fèmen l. Fè l pi senp. Alò, konbyen tan l ap pran Bondye pou l fèmen yon bouch k ap pale, k ap lonmen non l? Li pa pran anpil tan nan bagay sa. Sa vle di ke lè n ap pale pawòl ki gen Bondye ladan l, se pale l jan l ye a, san patipri. Paske levanjil la pa gen patipri ladan l, levanjil an Jezikri a, se levanjil tout moun. E ou menm k ap pale l la, se pou konsidere tout moun kòm moun. Si mwen kòmanse pale jan m ap pale a, se paske mwen ta renmen wè byen, non sèlman pou mwen menm, pou tout lòt moun. Levanjil la se yon bon bagay ke l ye, ke nou dwe pratike l nan lavi nou. Se pa yon koze de fè gran panpan. Nou konprann sa? E si nou wè m ap pale ankò, mezanmi m yo, m pa la pou m defann pèsonn, ke i te fanm, ke i te gason. Donk, si tande m ap pale sou zafè moun ki pa vle asèpte sa gason ka fè, fanm yo ka fè l tou a, m pa konn poukisa yo pa vle asèpte l. E mwen m di l, m di l ouvè, m di l legliz, pafwa nèg fache avè m, m ap di l. E sa k pase la, medam yo, m ka konprann yo tou, yo pa pale pou yo defann tèt yo, pou yo ka di anyen, paske li pral parèt kòm yon conflict of interest, kote ke li vin parèt kòm yon konfli denterè. Medam yo preche, kòm tout moun wè ke yo preche, men jiskaprezan, nan seri de legliz, yo pa konprann sa. Ou konprann, n ap pale sou sa pi devan, pandan n ap kontinye e pale a. Wi, nou di tout sa ke medam, gason yo ka fè, medam yo ka fè li, sitou nan zafè legliz la. Bon, medam yo fè yon pakèt bagay deyò a, ke mesye yo pa menm ka fè menm. Bon, bagay poukisa yon nèg ap fè gwo lestomak, eksetera, kòmsi m ta di w gwo lestomak la pral chanje bagay yo. Non, monchè, mwen se pa defann m ap defann, m te ap fè bagay la parèt trè klè, pou yon moun konprann la. M pa la pou yon lòt gwoup, epi m ap sipoze fè wè yon lòt bagay. Non, monchè, paske m ap preche levanjil pratik. Levanjil an pratik la, se levanjil san manman, se yon levanjil san papa. E m ta renmen tout predikatè preche levanjil la jan l ye a. Jan w wè yon seri de nèg ap pale la, li ka koute w anpil, li ka koute w anpil, li mande w angajman pou fè sa konsa wi. Paske depi w ap preche de Bondye, Satan p ap rete konsa pou l ap gade w. Oke? Fòde ke ou menm, ou konn sa. Fò w byen enfòme lè w rantre pou w ap pale de la part du Seigneur Jésus. Li menm ki wa, li menm ki Senyè a, e Sentespri ap kouvri w, l ap ba w pwoteksyon nesesè. Se pa sa, byeneme m yo? Wi, byeneme m yo, nan dènye pawoli nou an, nou te wè sou fanm, n ap fè sa tout moun nan, now, aprezan menm, kote ke medam yo ap evolye. Medam yo ap evolye nan liy lan. Se gwo koze pou wè kòman medam yo ap evolye, kòman medam yo ap okipe gwo pozisyon, ke nèg yo vle ke yo pa vle l, aktyèlman la, m kwè semèn dènye yo, nou te di w pas, nou te fè w konnen kòman ke medam yo okipe anpil gwo pozisyon nan leta, nan sosyete a, nan zafè ekonomi, kote kounye a fanm pa t konn CEO, kounye a gen anpil fanm ki CEO, on se de gwo pa konpayi, se fanm ki chèf yo, kote ke medam yo ap bouje. Menm lè ke nan legliz pa fin dakò nèt, esepte kèk kongregasyon nan kongregasyon pwotestant yo. Alòske pwotestant yo, denominasyon sa yo a, se yo ki ta sipoze ranje tèt a yo ansanm pou fè bagay yo mache nòmalman. Bon, toujou gen chire pit. Se sa ki fè yo anpil konsa tou, wi. E nan pati krisyanis lan, nou konnen ki te vin divize, ki vin gen krisyanis. Donk, krisyanis lan li menm vin pataje an de gran mòso. E de gran mòso, n ap pale de katolisizm e avèk pwotestantism. Pwotestantism lan, bagay sa pa parèt tèlman lontan la, otrefwa la. Yon bagay ki ka gen, nou konprann, de 300 ane, nou konprann. Men pa moso ki rele pwotestantism lan, se pa sa n ap diskite non, men se li ki genyen plis denominasyon ladan l, batis, pannkotis, batis, tout tis yo. Se la ke yo ranje kò yo, men yo pa antann yo, chak moun gen doktrin pa yo, e chak moun ap di pa l yo pi bon. Men, daprè sa m ap aprann, gen kèk kongregasyon nan pwotestan yo ki dakò medam yo fè banbile, ke medam yo jere legliz la, e chèf legliz la, jere legliz la nòmalman, pale jan bagay yo ye, medam yo kounye a anfòm, yo kapab fè sa, men se pa tout, tankou batis, advantis, yo pa dakò l konsa, yo pa wè l konsa, e mesye yo kanpe tanble! pou sa pa rive fèt, pou medam yo jere bagay yo tankou tout moun. Ou pa vle l kounye a, w ap vle l pi devan, paske kounye a medam yo sispann trennen pou yo mennen, e y ap mennen. Kisa m ka fè, pòdyab? Sa w ka fè, Brother Bill? Anyen w pa kapab fè. E nan legliz la, kòm nou wè, mesye yo toujou ap voye pye. Yo pa fin dakò ke medam yo ka preche nan legliz, e kote ke medam yo, menm lè medam yo te okipe anpil, anpil gwo pozisyon deja, e ke medam fè anpil bagay, mwen m poko ka konprann sa mwen. Gen legliz nan denominasyon petèt ki te kapab fè sa, sa depan de kòman legliz la te kòmanse. Mwen m pa vle fè dirèkteman pèsonalite a yon legliz kèlkonk, men gen legliz, nou ka konprann ke kote medam yo te kòmanse ansanm ak nou, kote kon se te gon fanm ki ekri anpil pou yon legliz ke m byen konnen, ki yon denominasyon ke m byen konnen, se fanm lan ki pwofèt legliz la, se fanm lan ki ekri anpil nan legliz la, ki pa nenpòt legliz la sou do l. Nèg yo pran legliz la nan men fanm lan, yo fè fanm lan fache, fanm lan nan lòt peyi devlope legliz la pi rèd, a mesye yo ponpe. Men, pandansetan, nèg yo etidye tout sa fi ap ekri, y al lekòl pou fè gwo klas. Non sèlman yo fè gwo klas, yo fè gwo degre nan menm pawòl la, nèg ap voye pye ankò. M pa konprann anyen. La gon ti ipokrizi. Gon ti ipokrizi. Bon, si se fi a k nou t ap pran. Nou valè mesaj nou pran nan men fi a, l preche nou, li ekri pou nou, li ban nou tout. Kounye a n ap pale de fanm toujou. Ah, sa se, sa, monchè, sa se, m pa menm ka rele sa se legoyism. Sa se lipokrizi. Sa se ipokrizi. Sa vle di gen yon seri de bagay ou wè devan w, ou pa vle aksepte l, ou pa menm ka anpeche l. Si w pa vle aksepte yon bagay ke w pa ka anpeche l, bon, rete gade. Rete gade, pa fè parèt tèlman twòp ipokrit. Nou jwe jwèt ipokrit la twòp. Li lè pou nou sispann jwe jwèt ipokrit nan legliz. Nou gen dwa jwe l deyò, men legliz se kote Bondye layite kò li. Si nou di n ap fè legliz, e si nou konprann ke legliz se pwopriyete Bondye ke l ye, se zafè Bondye ke l ye, ke nou menm nou fèmen poul nou, nou fèmen kò nou, kite Bondye ale ak legliz li jan l vle a. Ou pa konprann? Dayè nèg yo wè, mwen m pale de sa tou, di sa kòm nou renmen rapèl, si yon nèg ap tande li, pou nou ka fè yon rapèl, toujou alè pozisyon, m kwè m di sa deja nan lòt epizòd, valè pozisyon medam yo okipe nan zafè legliz deja. M pa wè kisa nèg pa wè, nèg toujou ap kontinye ap fè gwo lògèy. Ah, mesye, kontwole lògèy nou. Pa koute lògèy nou e ak jalouzi nou moute nou, ou fè nou fache, pou ap toujou di, wi, apòt Pòl te di, eksetera. Anvan menm apòt Pòl la, fanm te toujou ap feraye nan zafè legliz. Te toujou gen yon pakèt fanm nan legliz la. Lè apòt Pòl vini an li menm, li l pale, l ekri, te gen tradisyon, te gen epòk patriyakal, fanm, sesi, sela, yon pakèt pwoblèm ki te la nan sitiyasyon yo. Nèg yo vini avèk tout koze sa yo, pou kapab di fanm pa ka fè sesi, fanm pa ka fè sela. An reyalite, pandan n ap di yo pa ka fè sesi, yo pa ka fè sela, men y ap fè sa, se sa la devan w. M pa ka konprann mwen. Se pwoblèm mwen sa. M pa ka konprann. M te ka konprann, nou di yo pa ka fè, yo pwouve nou ke yo pa ka fè. Alòske, nan epòk kote apot Pòl t ap pale a, se pa epòk sa n ap viv kounye a. Reyalite chanje, sosyete yo vin chanje. Ou pa konprann? Sosyete a chanje totalman. Medam yo lè sa te pa t ka al lekòl, yo pa t ka aprann. Kounye a medam yo aprann menm bagay ak gason yo, e pafwa pi anfòm menm pase nou. Lesansyèl, nèg yo toujou pran pretès, y al nan liv kote sèvitè Pòl di nan 1 Korent 14, soti nan vèsè 34 ale nan vèsè 35 lan, e ki di, Paske Bondye pa rele nou pou nou viv nan fè dezòd, men li rele nou pou nou viv ak kè poze. Tankou sa te fèt nan tout legliz pèp Bondye a, fanm pa fèt pou pale nan asanble yo. Yo pa ba fanm dwa sa a, jan nou jwenn sa ekri nan lalwa Bondye a. Se pou yo soumèt yo. Si yo bezwen kichòy, y a mande mari yo lè yo lakay yo. Non, sa pa fèt pou fanm yo pale nan asanble a. Sa se pwofèt Pòl, nèspa, ki t ap pale. Byeneme m yo, se sou vèsè sa a, wi, avèk kèk lòt mo sou vèsè, nèg yo kanpe pou yo di fanm pa ka fè sesi, fanm pa ka fè sela nan legliz an Papa Bondye a. Se konsa tou, sèvitè Pòl di nan 1 Korent 11, soti nan 2 pou rive nan 11 lan. An gwo, sa se rezime a ke m ban nou la, nou nan li l pou nou konprann li. Se pou tout fanm kouvri tèt yo lè yo vini nan sèvis. E se konsa tou nan Efèz la, se menm apòt Pòl ki ekri Efèz la, e ni Korent lan, nan Efezyen 5 lan, soti nan vèsè 21 an pou rive nan 28 la, se pou yonn soumèt devan lòt la, pa respè pou Kris la. Sa se yon sòt de rezime ke m ban nou. E si nou renmen detay la, nou gen dwa al li l, kòm m di nou, se 1 Korentyen 11, 11, soti nan vèsè 2 pou rive nan vèsè 11, e Efezyen 5, soti nan vèsè 21 pou rive nan vèsè 28 la. Nou gen dwa li l jan l ye a, oubyen nan liv kreyòl la, oubyen nan liv franse a, kote franse a ye a, n ap wè li, pou nou gen yon gwo lide. Se sou bagay sa yo, mesye yo kanpe an kwa. Alòske, men kote sa li di la, gen kontèks, gen nan ki sitiyasyon l te di l, e pou ki l te di l. E san l pa t gen anyen, absoliman ryen kont medam yo. Mezanmi, apre konsèy sa yo, sèvitè Pòl lan te fin di nan lèt sa yo ke l te ekri, anpil nèg save, nèg yo pran gwo woulib sou pawòl sa yo pou yo defann enterè yo, ou konprann, pou yo kapab di tout sa y ap di yo, pou pase medam yo akote. Menm lè medam yo fè sa, montre sa yo vo. Oke, osinon medam yo montre sa yo ka fè. Ou konprann? E mesye yo pa renmen sa. Mesye yo toujou vle, olye yo pran tan yo, pou yo ta kapab chita pou reflechi sou kòmandman Pòl sa te bay nan ribrik sa la, yo pa fè sa non, papa. Yo pa fè sa. Yo rete avèk gwo lògèy yo pou yo kapab fè kritik. Sa pa fèt, sa pa fèt konsa. E kòm m di nou, medam yo pa ka pale pou tèt pa yo. Paske bagay la ta vin gon pwoblèm, yon pwoblèm e konfli denterè. Medam Afrik yo, yo menm, yo konprann sa nan sitiyasyon pa yo, yo li menm, y ap viv toujou ann Afrik. E lè pawòl sa yo t ap di, yo te gen plis enfliyans lan, se te nan ban dèyè a ke l te ye. Mesye gason, jiskaprezan ann Afrik, pa menm jan non, papa, tankou pou isit. Medam afrikèn yo, se medam sa yo a gen yon sans, e kòman yo wè gason, kòman yo soumèt yo, yo gen yon sans de soumisyon, yo trè sibmisiv anban dèyè a wi papa. Se lè medam yo vin rive isi a, yo wè kòman medam yo ap banbile, yo tonbe banbile wi, men ann Afrik frè m, m ap fout medam yo mache. Menm lè gen koupe gwo fonksyon tou ann Afrik ki fè anpil travay, men yo respekte prensip gason an. Gason frè m nan, se pa yon mens afè l ye non dèyè a. O, se gwo koze. Mezanmi, hum! Antouka, bon, menm medam pa bò isit yo tou, lè y ap fè kritik sou bagay la, gen kote ki pale, nèg ki wè bagay yo pa fè sans. Ki jan legliz, yon seri de legliz, yon seri de dominasyon, m dwe byen di l, yon seri de dominasyon ki wè bagay la nan sans pa yo, ki pa vle medam yo vanse nan zafè e legliz la, yo menm ba akize apot Pòl oubyen sèvitè Pòl, kote ke yo di misye se yon nèg ki pa renmen fanm, ki meprize fanm. Ok, èske Pòl te meprize fanm oubyen rayi fanm? Non. N ap di l non, misye te toujou ap banbile bò kote medam yo, e medam yo te rann misye anpil sèvis, nèspa ke l rapòte yo. Ou va konprann sa? Se vre. Wi, mezanmi m yo, e mwen pa bezwen konnen si ou nan legliz ou pa, si ou fanm ou si ou yon gason, ou si ou yon gwo chèf nan legliz, gwo zotobre, nèg a babin, nèg gen gwo lestomak nan legliz. Legliz Senyè a gen gwo lestomak. He, he! Si legliz Senyè a te gen gwo lestomak, li ta pou ou, di l pou ou, non. Tou di l pou ou. Tou di l pou ou. Ok, nou banbile, yon jou Bondye ap mete yon fren nan bagay sa a pou nou wè tout moun se moun, tout moun ap chèche Bondye yo dwe chèche Bondye pou yo rete konekte avèk li. Pa akize pèsonn, jan nou vle akize sèvitè Pòl pou sou ekri li yo, se eseye pran li pou mete li nan kontèks la, e pou fè sa k rele eksejèz la, pou retounen nan epòk la, pou wè kòman sa te fèt, kòman kounye a l dwe fèt nan epòk ke n ap viv la. Paske nan epòk la, nou tout konnen nan ki pozisyon ke medam yo te ye e kote yo te mete yo, kote yo te mete yo pou yo rete pran enstriksyon, fè sa yo ka fè pou yo pa te anseye gason. E yo pran, gen anpil lòt bagay ke mesye yo pran kòm pretèks, wi. Se sa, sèl sa m ap vin di nou, e sèvitè Pòl pa t janm rayi fi. Li te ekri jan Sen a te vle l ekri a, e nan yon sitiyasyon byen detèmine, nan yon kontèks byen detèmine. Poukisa? Se paske se te yon sèvitè ki te renmen pale de medam yo tou. E se pa sa, e se nan sans sa ke nou menm, m ap pale la, se nan sans sa ke m ap pale ke m ap eseye konprann tou. Konprann ke jan apot la te di la, li pa t gen anyen kont pèsonn, e ni Labib pa an kontradiksyon avèk tèt li. Ou konprann? Se nou kounye a pou chèche konfòme nou, pou nou konprann Lekriti a. Pafwa nou konprann li, wi, men ògèy nou anpeche nou aplike l. Se la le pwoblèm. Pa gen pwoblèm non nan levanjil la. Levanjil la pou tout li rete menm jan, papa. Tout wè legliz ap rabi, legliz pa ka devlope, gen pwoblèm adwat agoch. Pawòl la toujou rete menm jan. E nou konnen l, n aprann li pa kè, nou preche l, nou fè sa. But nou pa ka pratike l. Se la a, se la a nou dwe priye Sentespri a, pou Sentespri a demere nan nou, pou l chase lògèy, anbisyon nan nou, gwo lili nan nou, trayizon tout alafwa, pou nou rete konekte, nèspa, avèk Bondye. Si nou jwenn gras devan Senyè a, Lespri l va demere nan nou, nou va aprann pratike levanjil. E si nou pratike levanjil la, amèn, latè t ap bèl. Pa t ap gen pwoblèm nou gen sou latè non, papa. Paske levanjil la t ap sitèlman pwisan nan nou. Li pwisan, levanjil la deja pwisan, gen tout fòs li, wi. Men piske li menm se yon bagay ki abstrè ke li ye, se nou ki pèsonèl sa k ap pale l, nou dwe aplike l. E otomatikman nou t ap aplike l, nou pa t ap gen pwoblèm nou gen isiba jan nou genyen l lan. Ou konprann? Legliz la vin trèman, ou konnen a gade pou pwoblèm n ap konfwonte la. Yo pa menm pale de relijyon pou te kapab fè yon seri de sèvis nasyonal, yon seri de sèvis inivèsèl pou nou wè si nou ka pale, mete viris sa a akote. Wi, levanjil gen pouvwa. Levanjil gen pouvwa pou pa kapab kontwole yon seri de bagay. But nou vin sitèlman fèb, paske nou pa pratike anyen, se diskisyon adwat agoch. Tout tan n ap fè diskisyon, nou vin ap vin pi fèb, tout tan n ap fè jalouzi nan mitan nou menm, nan mitan nou menm. A di ki bagay ki nan legliz k ap pase, se bagay ki bay gwo pwoblèm. Bon, pwoblèm kounye a chak lè pou yon fi fè yon bagay, non li pa sipoze fè l, se gason k ka fè l. Alòske yo chante pou nou sou chè, nou dakò. Yo fè tout lòt bagay ankò, yo anseye nan lekòl di dimanch, yo anseye nan lekòl saba, nou dakò. A, lè moun ap anseye nan lekòl saba, mwen pa ka konprann anyen mwen. Se pa anseye yo anseye tou. Se anseye, e medam yo, mesye yo ki chita la, se pa ansèyman y ap pran. Antouka, nou vyole lwa a, nou vyole lwa apot Pòl la, epi nou di non, epi lè nou jwenn yon lòt pwent, epi nou di non, fanm pa ka fè si, pa ka fè sela. Pandansetan, se sa k ap fèt tout, toutan. Sa m di la nou la a, se just pou ouvri je nou, pou nou konprann, pou nou respekte prensip yo, pou nou rantre san chache midi a 14 è, e rantre nan nou menm, epi pou nou mache ansanm. Epi lè nonm nan ap mache ansanm, epi legliz la prale de lavan. Nan sa, n ap vin gon legliz trè fò, epi Satan ap chache kote pou l mete kò l. Se Satan, wi, ki vire lòlòy an nou, ki fè nou fè anpil tenten ke nou pa ta sipoze fè. Tout, chak lè nou fin konprann bagay yo byen pwòp, epi nou pa pratike yo, sa k pase la? Se kòmsi nou vin tonbe nan yon sitiyasyon lave men epi siye latè, men nou toujou rete tou sal. Zanmi m yo, an nou kontinye. Wi, nan sa Pòl, sèvitè a, te ekri nan 1 Timote 2, soti nan vèsè 9 pou rive nan vèsè 11 lan. Mwen ta renmen e an tou pou medam yo abiye, yon jan ki kòrèk. Sa bèl prensip, men moun k ap bay moun kou, ou wè sa? Sa vle di ke misye pa trayi fanm. L ap, okontrè, li ta renmen pou yo abiye pi senp. Pou nou konn, aprè wè poukisa li te di sa, wi, pou nou abiye tou senp, san fè endesans. Yo pa bezwen fè gwo kwafi, mete bijou, lò ak bèl grenn pèl, ni rad ki koute chè sou yo. Onètman, oke, e ki bon pou fanm ki di l ap sèvi Bondye a, se fè sa ki byen. Oke, l ap sèvi Bondye, se fè sa ki byen. Ou wè sa l di w? Pou fanm k ap sèvi Bondye, se fè sa ki byen. Bèl konsèy apot la bay ke la, se nòmal pou yon sèvitè Bondye ta renmen wè moun k ap mache legliz li abiye yon fason desan, san yo pa bay pou gwo pwoblèm. Paske sa kreye anpil pwoblèm legliz pandansetan nou pa ka wè l. Pandansetan nou pa ka konprann ni. Ou konprann? Ann kontinye li sa n ap di, sa nou t ap li talè a, toujou nan sa n ap li a la. Se pou fanm yo rete san pale. Oke, rete san pale, pa paske yo pa bèbè, avèk an soumisyon lè y ap resevwa enstriksyon. Mwen wè sa se nòmal. Mwen wè sa se nòmal wi mwen menm, lè w ap resevwa enstriksyon, se bo y ap bo w, ou chita pou rete san pale. Oke? Mwen pa ba fanm yo dwa montre pèsonn anyen. La, se apot Pòl k ap pale. Li pa ba fanm yo dwa pou montre pèsonn anyen. Sa vle di ke pinga gason chita devan fanm pou y ap pran levasyon. Oke? Nan ki kritè l te di sa? Se kouman l te di l. Ekzejèz la la. Ou konprann? Ann kontinye. Apre n a vin wè sa, poukisa apot Pòl te di li menm li pa ba fanm dwa pou yo montre pèsonn anyen. Oke? Yo pa gen okenn otorite sou gason. Jiska prezan, fanm nan te toujou rete fi, ou konprann sa? Se pou yo rete byen trankil. Bon, men li konnya. Menm apot Pòl la konnya ap ba l rezon yo. Oke? Men rezon, bon rezon. Paske, se te Adan Bondye te kreye anvan. E se apre li te fè Èv. Se pa t Adan Satan te twonpe. Se fanm li te twonpe. Se fanm ki te dezobeyi lòd Bondye. Men, yon fanm va delivre lè l a fè pitit. Si l kenbe fèm nan konfyans li, nan renmen, nan lavi l ap mennen apa pou Bondye a, si l rete tou senp. Sa vle di la, kesyon sa a tou reponn la epi bay lòt konsèy ankò. Ou konprann? Pou piske se te Adan Bondye te kreye anvan, bon, nou tout konnen istwa, bon, apot Pòl pran tou, menm jan. Sa, nan tout Labib la, se sa ki te toujou yon pwoblèm, kote ke mesye yo abize medam yo, jan yo vle, yo akize yo d'adiltè. Bon, y a di de fi yo adiltè, bon, sa se yon lòt paj. Men èske nou janm poze tèt nou kesyon sa a, pou nou wè nan Labib, toujou genyen fanm y ap rele nan adiltè? Toujou ap lapide medam yo, yo kenbe nan adiltè. Se jis sou Jezi, wi, yo vin, medam yo vin pran yon souf, wi. Ou konprann, medam yo, medam yo pran anpil anba mesye yo, wi, mezanmi. Medam yo pran anpil anba mesye, jiska prezan nou wè nan legliz, moun yo la avèk bib nan men yo, nou wè kòman bagay la ap prale. Ou konprann? Depi yo tande se yon fi, non se de legliz, wi, ki pou okipe yon seri de fonksyon. Nèg yo pa dakò. Pou w wè kòman mesye yo mechan depi nan tan lontan. Yo, nou tande yo bare yon fanm nan adiltè, yo vin avè l pou nou lapide. Se pa sa. Èske w konnen kesyon sa poko janm poze? A ki moun, a ki gason yo bare fi a? No! Pafwa se gason an menm wi ki fin fè adiltè avèk fi a. Se li menm ankò, kèk randevou ki pa pase byen, li tou akize fi a, li t ap fè adiltè, epi l arete li, li mennen li pou lapide wi. Fache l fache wi. Epi pa gen pèsonn ki poze l kesyon. Bagay la pa janm moute nan tèt moun yo. Ou wè kouman Satan frekan? Sa vle di Satan mennen mesye yo ase byen pou lapide medam yo. Toutan sa ap fèt, kesyon an poko janm poze pou ki nèg. E ki, menm lè li ta gen pitit, pou ki nèg, e lè yo bare l, ak ki nèg. Gason an pa ladan. Sa vle di ke se medam lan ki fè adiltè, gason an pa ladan. E pou fè adiltè, se de moun, ou bezwen omwen de èt, se pa sa, pou kapab genyen sa. Bon, se lè Jezi vini, sèlman Jezi di, ok, fon kanpe. Fon kanpe! Pou lekri, moun ki pi koupab la, voye premye wòch la. Boum! Bagay la mele depi la. Se jis la, wi. Se sa ki fè ke medam yo, Jezi renmen nou, nou te pwouve sa. E yo di ke Jezi pa t janm pran fi kòm disip. Nou tout konnen istwa a, Jezi pa t janm pran fi kòm disip, se paske pou fi pou disip, ou deja anseyan. Oke? Li pa pran l paske yo pral akize l bokou plis pou di ke, e ke men l pran moun ki pral anseye yo. Men piske li pa pran fi yo kòm anseye yo, men te gen plis disip fanm pase gason. Men yo pa t ofisyèl, men yo te rann tout, yo te fè tout travay yo, sof ansèyman yo pa t ye. Men nou wè yo moutre fidelite yo, nèspa, a Senyè a. Se sa ki fè nan legliz kretyèn yo jiska prezan, sa w wè, gen plis fi ke gason. Bagay yo bèl, yo enteresan, se pou nou pran san nou, pou nou konprann yo. Legliz Senyè a pa gen moun pase moun ladan l. Moun w ap rejte a, se li Bondye l ap leve. Si nou vle leve frè m nan, asepte medam yo jan l ye a. Apot Pòl di yo pou yo rete tou senp, senplisite a, li fè sans, paske te gen twòp gwo koze nan legliz la, e lè medam ap abiye, yo fè gran panpan, mete lò nan cheve yo, e lè lòt moun yo wè sa, gen yon gwoup ki konn rayi yo tou. Sa fè ke apot Pòl te pale avèk Timote pou l fè l konnen nan sitiyasyon parèy, l kontwole sitiyasyon an pou li, kote ke pou pa kreye plis pwoblèm antre medam yo nan sosyete lè yo t ap viv la. Se sa, medam yo. Zanmi m yo, e an mwen kwè ke an pa gen anyen ki nouvo, kòman nou konnen depi nan tan lontan, gen yon seri de medam ki te toujou ap fè gran panpan. Se vre, te toujou ap fè gran panpan. Sèvitè Pòl, nèspa, te vit kwè ke jan dabiman sa yo medam yo t ap mete, jan yo t ap abiye yo, ap fè moun wè, mete pèl nan cheve, kòm m te di nou, abiye yon fason èstravagan. E jiskaprezan, nou wè l nan legliz, wi. Medam k ap abiye tèt chaje sa yo a, lè yo se pa legliz yo vini, se bèl wòb yo vin moutre. Tout medam ou wè k ap abiye d'une façon extravagante, se pa legliz li vini. Mi ke li te madan pastè ou pa, k ap al chache chapo dènye klas la pou l mete. Se show off pou vin moutre lòt medam yo ke li l madan pastè. Se li ka gen bèl chapo. E gen menm nan legliz la gen dwa gen plis kòb pase l. Yo pa fè ekstravagans sa. Men li, l ap fè dènye efò li pou l ta mete pi bèl chapo, pi bèl wòb, paske l se madan pastè. Ou konprann? Men se pa legliz moun sa yo a vini, se gran panpan, nèspa, ke yo vin fè, e lè sa, sa kreye pwoblèm a lòt grenn moun yo ki nan asanble a. Se yon byennèt, wi. Lè w wè apot Pòl bay konsèy a medam yo pou yo pa abiye fè gran panpan, paske sa konn kreye jalouzi antre lòt medam yo. Nou konprann sa? Se vre, paske lè w ap vin legliz, vrèman, lè w pi senp, w abiye nòmalman, e paske sèvis legliz la, se yon sèvis ki apa ke li ye, e se sa, se yon sèvis, nèspa, d'adorasyon, e yon sèvis d'adorasyon, se yon eleman solid ke li ye nan legliz la. Se sa k fè sèvitè Pòl t ap ankouraje e yon Timote pou l kontwole sitiyasyon sa a, pou l kapab gen kontwòl sou li, kòman medam yo ap abiye, pou medam yo pa vin legliz nenpòt kòman. Paske, e nan tan sa a, nan epòk premye syèk la, medam yo te konn fè anpil estravagans. Kòm nou di w, kòman w te konn ap mete lò nan cheve. Kòm nou wè jiskaprezan, medam yo ap mete chenn nan pye. Medam yo lontan te konn fè gran panpan nan menm ribrik sa a. Medam yo, mezanmi, e zanmi m yo, byeneme m yo, sa nou wè, nèspa, jiskaprezan, anpil nan medam nou yo, se pa ki Bondye yo pral adore, men se ki rad y ap mete. Kòman yo pral abiye. E lè yo rive legliz la, y ap gade nan kwen je yo pou yo wè ki moun k ap gade yo. E pou yo mande, kòman w te wè wòb la sou mwen? Jan m t abiye a, avèk soulye a, kòman l te ye? Sa vle di la, pa t gen tan pou adorasyon, pa t gon kè ki te vin adore, men nou te vin legliz la, nou te bay kò nou pou nou te mete yon wòb sou li, pou nou te vin fè yon show off. Se bagay sa yo, sèvitè Pòl, nèspa, t ap pale pou moun vin fè wè genyen yo, alòske sa pa t menm bon pou yo, se atire y t ap atire jalouzi lòt moun yo sou yo. Apot Pòl pa t janm renmen sa, se te yon lide ki te konpetan lakay li pou l te kapab wè legliz la ale byen jan Bondye vle legliz li ale a. Byeneme m yo, anvan nou wè sa k fè sèvitè Pòl pa t vle fanm. pastè yo, li pa vle fanm pou pastè. Ou konprann? Pou fanm predikatè nan legliz. An nou wè si fanm te fè kèk bagay nan legliz la pandan Pòl t ap sèvi a. Oswa, èske sèvitè Pòl te gen kolaboratè fanm? Se sa, kiyès yo te ye? Bon, sa pou cho a pa ale twò lwen, nou gon lontan n ap pale la a. N ap fon kanpe la pou n apre nan lòt videyo a. Tann wi, vini! N a ba w kiyès ke yo te ye, e poukisa apot Pòl pa t vle pou medam yo ta bay lenstriksyon a mesye yo. Byen, men nou kanpe la, kòm nou di nou, e Bwodè Bill ap chape poul li. E si sa fè w plezi, abòne, pataje, epi grenmesi. Se pou Papa Bondye beni nou, se pou li pwoteje nou, se pou li kouvri nou anba manto gras li a, se pou l kenbe nou tout an sante nan non Jezi. Se sa menm sa l ye, Brother Bill.